Bonjou, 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 kòman nou ye? E mwen remèsye nou tout ki te la, ki te prezan, ki te apiye m nan live ke m te gen yè la. Kote ke m t ap pataje enfòmasyon ki vrèman nesesè an se ki a trè avèk pwosesis, e non sèlman pwosesis konsilte, lè w konsilte kòman, nan ki etap e tramite ou ye, epi tou pwosesis e lè ou pral poste pou yon lòt kanè. Ou konnen nan moman nou ka poste pou lòt kanè, san ke nou pa bezwen poste nan correo, sèlman n ap voye papye a nan sou clave única, avèk clave única nou, n ap rantre sou sistèm nan, n ap ajoute tout dokiman ke y ap mande nou. Pa egzanp, nou konnen ke obligatwaman pou yon moun poste, swa pou definitif oubyen pou lòt kanè, fò se yon moun ki gen yon aktivite l ap antreprann nan peyi a. Lè m di aktivite w ap antreprann, sa vle di yon aktivite ki antre lajan. Si w pa gen yon aktivite ki antre lajan, yo p ap ba ou aksè pou poste, ni pou yon lòt kanè, ni pou definitif. Men si yon moun, pa egzanp, gen, si yon fi gen mari, m panse ke, e m kwè ke li kapab, mari a kapab ba l, ka ba l papye, l ap fè sa yo rele yon deklarasyon jurada. Deklarasyon jurada kote ke li pran desizyon, li di moun sa, se li menm ki ap responsab tout depans moun sa pandan ke l Chili a. Sètadi, toutotan nou menm nou Chili, nou kapab mari nou oubyen madanm nou, sa depan de moun ki pran responsablite a, ka toujou, ka fè tramite sa pou nou. Se sa k fè nou dwe fè sa yo rele deklarasyon jurada. Deklarasyon jurada kote ke fi a deside, gason deside oubyen fi a deside ke yonn pran chaj lòt. Nou gade videyo a byen pou nou kapab konprann. E nan minit sa ke m vini, anpil moun, defwa nou konn pa gade videyo yo, nou poze kesyon, pa gen pwoblèm avèk moun poze kesyon, men defwa, fò nou apiye, fò nou sipòte, fò nou sipòte m pou nou al gade videyo, like videyo, epi abone tou a chanèl la, abone a chanèl la, nenpòt enfòmasyon. Epi tou, si yon moun gen yon chanèl tou, e non sèlman bay se, non sèlman, m ede, m ap bay nou enfòmasyon sa, men m bay nou fè abone pou abone tou. Sa vle di, si w gen yon chanèl, ou bezwen avanse chanèl la, e nou kapab ede w avanse chanèl la. Nou ka ba w trik pou w kapab ogmante vizyonaj, è de vizyonaj, epi tou nou ka ede w nan abone, sa vle di nan fè abone pou abone. Sa vle di si w gen yon chanèl, m panse ke tout tan w gen abone, li toujou pi bon pou ou. Si w bezwen plis enfòmasyon, w a eseye ekri nou, epi nou menm na konvèse, na di kòman nou kapab fè sa. Pa bliye, moun ki poko abone a chanèl la, abone avèk chanèl la, nou di w mèsi paske pou sipò ou. Ciao.